for you, darling. Less work for me. Less work for you. Yes, less work for you, honey. Easy. Easy busy. Easy breezy. I told you. Easy breezy. Snake. I told you that. You a snake. You a snake. Void marriage. Maryaj la void. Therefore, you have nothing to prove. It's void. You do nothing. Mami, kale kò w. Mami, si l mete w nan lagè nan wonn kounya. Si l pran figi w mete w nan lawonn. Pran bouzen. Mami, mami, gade moun ki di la e pou fini. Pa vin isi a, nou konnen m gen gwo san. Gade moun ki di la e pou fini. Gade moun ki di la non. Gade. 74 ans. Just gade, just gade moun ki di la. Non. Non. That's it. That's it. Non, li di twa menm bagay, twa malpwòpte. Nou se twa malpwòpte, twa kaka. Li di l pran nou nan koridò. Li di l pran nou nan koridò. Li di e fatra nou ye, fatra. Yes. Yes. Men n ap tiye vè nan vant li. Yes. Yes. Let me put this clothes out. Because you have no right. Let me put your clothes out. Excuse me. Get the hell out. Put your clothes out. Wedding not void, there's no marriage. You have no right to stay in. Yes, there's no marriage. There's no marriage. I want you the fuck out. M ap pran yo, vin pran yo nan men m. Record me. Jan manje manje lakay mwen. Oh non! Oh non! Oh non! Jan manje manje lakay mwen. Non. Ready, back up. That's a shame. That's a shame. I want him out of my house now. I want him out. I don't care. Mami pa fè move san. Mami, non. Non, son ki jou ou bouzen, son pa reponn li. On moun ki ka jou, swadizan l ap pale de manman, li joure manman moun bouzen. Oh. Come on. Ou joure manman moun nan bouzen. Si nou tande m, m di twa menm bagay. Alright? Excuse me, excuse me. Don't touch the guy. Excuse me, I'm putting his things out. Excuse me. I'm not touching him. You can record me all you want. I don't give a shit. E pa jodi y ap mete rad gason deyò. Nou menm ki nan live la, mwen di twa menm bagay. Ou di twa bouzen, and I have it recorded, and I have it printed for you. And, si yon fi ap sal ou devan manman, manman e kontan, kontan, la se jwe, m ap kite yo jwe, m ap kite yo jwe la. Mommy, M ap kite yo jwe. Evidence. M ap kite yo jwe. The lawyer already have everything. Don't worry about that. All right. Don't worry about that. Sabine, don't touch the guy. I'm not touching, I'm touching the phone. No, don't touch nothing. Nothing at all. No. I'm putting his phone out. No, don't, Yes. don't do nothing. Yes. No. Kite l paske maryaj la void. He just said it on the live. He said it's void. It's void. Moun nan son bagay la li ye. Sabine, soti la. Se moun sòt ou ye, soti la. Pou regle biznis ou avèk Leta. Mwen nan fè avèk Fefe. Moun nan son bagay la li ye. Give me my house key. Give me my house key. Paske w fèk sot di l. E live. Maryaj la void. It's less work for me. Get the fuck out. Get your friend fuck out in my house. Mommy, stop it. Mami, relax. Ah. Moun nan deja di nou son sanzabri li ye. He just said it. Li pa gen okenn kote pou l ale. Kriye pou kay. Ap di m nan maryaj. Nan maryaj depi 7 an. Green card. Enbesil. Son fanmi dife ap suiv, machin to dife. Avè m nan Leta. Epi yo pa void li. M marye nan Leta. M marye Ayiti, m divòse Ayiti. Enbesil. Ou konn lalwa. Ou pa menm byen konn li anglè. Stupid ass. Non, lakay mwen an. Non, m pa fè m pa fè move san. Mami, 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 mami. Kisa w fè move san konsa? Moun nan gentan rele w bouzen, kisa w fè move san pou moun nan? Non, Fefe twò malonèt. Non, non, Fefe manje manje w pwòp. Visye. Pi bon manje w manje nan vi w lakay mwen. E nan fanmi m, nan zanmi m. Visye. Visye. Ou pa wont non w di marye. Epi sa yo mwen te fè yo ak kòb mwen. E mwen te fè yo. E mwen te fè yo. Tout e mwen te depanse, ou pa menm konn sak lè m te pran yo. Ou joure manman m bouzen. M fè foto manman w, foto papa w pou ou. M enstale nan salon lakay mwen. Get the fuck out. Get the fuck out. Get the fuck out. Men investment mwen. Men investment mwen. Men investment mwen kounya. Enough is enough. Maryaj void, ou plis nan kaka toujou. Maryaj void, wi. Ou plis nan kaka toujou. Ay, m mete, m ap depanse alò ou plis nan kaka toujou. Get the fuck out. Nonsense, stupid. Get the fuck out. Get the fuck out. E kay li, e kay li. Kouman mete l la peye kay sa? Kòm nan de di e li te bay fè moun, e li met moun sou moun nan Amerika. Yes. E li. Èske w tande, èske w tande bagay la? Y ap disturb lakay mwen, ban m kite l la. Yo di ban m di manman bouzen, m di manman menm bagay avè yo. Yo vin, y ap fè lòt bagay. Ou konprann? M just rete m ap swiv. Sa y ap fè a e violation li ye. Ou wè m pa manyen yo? M pa manyen yo. Lakay mwen an, w pa benyen pè. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Ou pa salòp kriye lèd. The marriage is void. E pou still lakay mwen, antanke ki sa w lakay mwen la? There's no marriage. Antanke ki sa w lakay mwen la? Antanke ki sa? Antanke ki sa w chita la w pale mal la? Sou ki do moun ou chita la? There's no fucking marriage. E sa yo di w? Lang ou ankò k ap kondane w. Bipolar that you are. Lang ou k ap kondane w. An nou swiv mezanmi, lè w nan sitiyasyon sa ou gade kalm ou e ou kite moun nan fè sa l ap fè a. Manipilatè! Tout moun konnen w se yon manipilatè. Kalm. Evil that you are. Yes. Sa k ap vin pou ou, w ap ka responsab li. An verite. All right. You don't know shit. Lè w nan sitiyasyon sa ou rete ou gade kalm ou. Ou pa di anyen. Ou kite sa k ap fèt la fèt. You don't know, baby. All right. You don't know what's coming in your way. You don't know. All right. You don't mess with people. Talk less. You don't know. All You right. don't know. Talk less. All right. If only you knew. You don't know. All right. You don't know. Nou rete kalm an sitiyasyon epi n ap gade. Manipilatè. Ou rete kalm. Nou rete kalm an sitiyasyon e n ap gade, n ap swiv. Please. Everything here. Fè afè m yo. Y ap vin chache m, y ap vin chache m talè, pa okipe w. Get the fuck out. Get the fuck out. Kriye pou kay. All right, all right. Kriye lèd. Oh. Get the fuck out. Men bagay pou bann nan, The marriage is, paske w pa gen bann. Li pa, li tou nèf, wi, ban m ouvè l. Ou pa gen bann vre. Fi a te di l ap bay 10 000, l ap bay lòt 10 000. Bay bann nan, li tou nèf, wi, li tou sil, wi. Ou san klas. Men tout vi prive w nan lari, ou san klas. Men bay bann nan. Ou son low class man. Li tou fèmen. Jesus. M pase pa avè l, non. What did I see in you? Ou son low class. All right. M gen rezon m te konn ap di w pa klas mwen, ou pa klas mwen vre. Wi, wi. You are not. You are fucking nobody. You are not. Ou pa, men, tout sa yo mwen k achte yo, montre yo. Montre yo. Tout pafum, ou konn achte pafum nan Amerika. Enough is enough. Get the fuck out. Get the fuck out. Get the fuck out my house. Get the fuck out. Get the fuck out. Nan sachè pou met rad ou. Ale tout sa yo la e mwen yo. Tout sa k la, nèt se pou mwen. Every little thing. Get the fuck out. Ou gen kay. Rele polis ou gen kay. Nou ap met afè w deyò wi, rele polis non. Call 911. Donk ou pa konn sa polis yo di m pou m fè. Pou me sè ki fè m konn se de bagay m pa fè. That's it. No more info. That's it. Pou me. That's it. Pou me sè. Mete m nan Facebook. Putting me on Facebook. Putting me on Facebook. Mr. Kimele Bundam. At this point, I don't care. Lè mesye sa fini nan vi m. Lavi m a chanje. Mr. 24/7 live. Kimele m. E 2 semèn ou gen w peye telefòn, wi. E 2 semèn, wi. Fè 6 an w ap peye cell phone pou ou, wi. Papa kaka. Nan sitiyasyon sa, ou rete kalm, ou pa manyen anyen, w ap swiv. He's always live on Facebook. Depi yon nèg ta live 24/7, ou ta tou wè se yon epav ou ye. Ou ta tou wè se yon epav ou ye. Ton lèt mennen w al fè lisans. Ou di oh no. E m ap fè trading, trading my ass. Moun tankou w ka fè trading? Al pran yon chèz mete chita la. M pa pale ak kèl pèsòn. M ap tann Fefe sòti nan kay mwen an. M pa pale ak pèsòn la. Donk jan m t ap di a nan sitiyasyon sa nou rete kalm e nou swiv sa k ap fèt. Manipulateur que vous êtes. Bien sûr ke w ap rete kalm. Manipulateur que vous êtes. W ap pwopoze klere, ou pa konn yon merde. Ou p ap janm pi eklere pase m jis rantre anba tè. Nou rete live epi n ap swiv sitiyasyon an. Ou menm ki branche, men n ap swiv. Se sa fè pou tout afè w mete live. Ou se yon homme de rue. N ap swiv sitiyasyon an. Nèg lari, nèg bèlè. All right. E sa fè w mete m live. All right, all right. Donk, nan stil sa, ou rete kalm epi w ap swiv. Of course, manipulateur que vous êtes. Epi w pa reponn, ou rete kalm. Bien sûr. W ap pran pòz konn pale fransè. Manipulateur que vous êtes. You are nothing. Manipulateur. Bon. E sonje ke se mwen, sonje ke m son bipolar. Yes, ou son bipolar. But I got enough from you. Sonje ke m son bipolar. No, yes. Se sa yo di. Level a jiske la. Tout moun konnen w son bipolar. Menm moun ki pa konnen w son bipolar. Gade premye live la from today. Ou kontredi tèt ou. W ap mache di m non maryaj. Ou son nonsense. Bon moun nan sou do w. E sou do w li ye la wi. Pi bon manje Fefe manje nan vi l wi. Pi bon manje Fefe nan vi l. Fefe konn manje a 3 avèk kiyè pou kouto fouchèt. Come on! E pa sa w te di m ou konn manje? E chen janbon ou konn manje wi. Li p ap janm kamarad ou and you know that. Pale de mwen. Di men di w sa l te wè. Pa janm kamarad ou, you're a low life person. You're a low life person. You are nothing. M te gen rezon te konn di w sa. You are nothing. You are shit. You are shit. Ou pale Pickson mal, ou di Pickson vòlè, Pickson pè figi w. Ou dwe ipnotize l tou. Paske w fò nan sa. Ou te di l vòlè wi. Ou te di l avèk fi a wi, nan 3 milyon an. Kòman m pa ka voye non fi an. Sa w te di w ban m loan nan. E mwen k peye loan mwen avèk enterè wi. Ansla. Yes. Ou di l avèk Ansla, ou lwe machin ou, l ap pawoze avèk Ansla nan Florida, li kite w chita nan kay, se lè l fini l al pran w. M te di l sa, ou wè m pa vle dèyè l non. E devan l wi m di sa. Ou pale tout moun mal. Ou pale tout moun mal. Depi yon moun vin la yo sonde w. Li pè figi w ap vin tiye vè nan vant ou la. M di l sa, depi yè m di l sa, m di rele Fefe di l sa. Ay mwen m konnen m pa pè pèsòn. Ou gen multiple personalities. M pa bon, genlè m poko menm ka jwenn nan liv la. Diagnostic pou gen pou a m poko jwenn li. Ou mete vi ti nèg la nan lari. Kounye a w ap vin di bagay. Jan w bay manti sou mwen. Mwen nan devann mwen di l la. Pale tout moun, tout moun ki fè w byen, tout moun ki fè Fefe deploge byen, tout moun ki peye lajan yo, ou te gen kòb pou te lwe tanbou, ou te gen kòb pou te fè deploge. Who are you? Ayiti yo pat ba w valè non. Ou te pran lari Ayiti wi. Who are you Fefe? You are nobody. I made you someone. Ou mete vi m deyò nan lari. For what? For what? For what Fefe? For green. is the devil. Kay la poko kay. Kay la gen twa chanm adan. Sabine nan gon chanm l ap fè. Mwen nan chanm pa m, Nathalie nan chanm pa l. I dare you put her on Facebook. I dare you. I'm gonna tell you. Put her on Facebook. You already on watch. I dare you put her on Facebook. Se pa pawòl Fefe mwen tande, se mantè Fefe ye, si Fefe di konn kouche. Mantè. Se mantè Fefe ye, mantè. Se bon kan nou te nan kay, nou te gen de chanm a kouche. Now, I put your clothes out. Call 911 on me if you can. Mwen te nan twa chanm a kouche, yon kitchen ki kole avèk yon ti salon. Mami pa bay detay. Kite va nu pye a. Non, kite li menm bay detay, paske se sa sèlman. Kite va nu pye a. Kòm li di se grenn domino sa l gen nan men l, se avè l li jwe, se sa l Joure manman m. E sa k ap fè l jwenn green card la pou Just this word, Fefe. Just this word. Nonm ni l ap pran green card. Se nonm ni l ap pran green card. Gen de pitit. Oh, fuck this word. Joure manman m bouzen. On polis trè byen pa janm rantre lakay la. Jeez! Shame on you! Shame on you, Fener! Men manman m devan nan la. Joure l si w kapab. Joure l si w kapab. Men l devan nan. Sa w t ap di nan live yo, men di l devan. Ou gen grenn pase melon, di l devan. Sa rele pwovokasyon. Ou pa reponn nan pwovokasyon. Sa rele mete w o defi. I double dare you. She's right here. Èske m gen kes a manman? M gen kes a madanm nan. Kes a manman m. Yes. Tout moun gen kes. Tout moun site non nan live yo mete yo piblik, ou gen kes a tout. You don't know shit. All right. You think you know the law? Get ready, baby. I am ready. Yeah, no, you not. Jan m wè w la, gon prèt pou kote w ale a. You not. I double dare you. Men manman m vin la pou joure l. Paske li nan live. M pa konn sa w ap di a, non. Kòm kwa, yes, ou joure l bouzen. Ou joure l lougawou. I double dare you. Oh. I double dare you. I double dare you. Get your friend out of my house. Get your friend out of my house. Paske ou menm ou konn di maryaj la void. Stupid ass. Ou fè l deklarasyon piblik. M t ap pran w. Se la m t ap pran w lan. The marriage is void. There's no marriage. What do you fucking stay in my house for? Stupid. So w te konnen maryaj la void? Depi kilè w konn maryaj la void? Chyen, chyen dòmi. Depi kilè w konn maryaj la void? Depi m peye 3 fwa pou w nan imigrasyon m konn maryaj la void. Depi kilè w konn maryaj la void? Ah, stupid. Ah, ou te konnen. Se pa sa w ap di, se sa k ka pwouve nan court. Everything is on court record. Stop nonsense. Yeah. She has this 24/7 live on Facebook. Facebook pa parèt nan court. Facebook pa parèt nan court. E papye. I got everything. I know. I got everything. Me too. No, you don't, you don't have shit. Pa bullshit moun yo. You have nothing. Ou pa gen anyen. Ou pa gen evidence. E sa fè w 24/7 live. Ou pè. He even fall asleep on live Facebook. That's so stupid. You have no shit. You have nothing. Nothing at all. E pa sa w ap di nan Facebook yo. E pa degradasyon w ap fè yo. E pa sa, e sa w ka pwouve. See you in court then. Yes, of course. Not just me. See you guys in court. Oh, not just me. See you in court. K ap rele w pou difamasyon. Pale bagay ou di sou moun. E valè bagay nou di yè? Oh, valè bagay m di. Bon, w di m di zewo. I got everything on record. Me too. E pa sa w ka di. Me too. E pa sa w ap di. Me too. E pa Facebook yo ki pral konte. Me too. Papye. All right. E pa papye, evidence, se konsa l rele. Cheri, papye. Evidence. Sòt m ap pale, papye. All right. Afè de kach la ka w fè moun yo panse se entèlektyèl ou a, ou konnen bounda nini devan. Entèlektyèl my ass. Ou ka entèlektyèl nan ran w. Bon, ou konnen ou pa ka entèlektyèl pase. M di sa pou kokorat k ap swiv ou yo. Mèsi anpil. Ou ka entèlektyèl nan ran w. All right. Paske m ka mete w chita. E m fè l deja. M fè klas avè w. All right. Stupid. Mèsi anpil. E pou di m mèsi. Mwen t ap di lave djòl ou sou mwen an. Chita nan salon m, sou chèz mwen, sou tab mwen, lave leve zago w met anlè a. T ap pale de mwen an. I double dare you now. Men m anfas ou. Ouvè djòl ou. Pwovokasyon, nou pa reponn a sa. Pa pwovokasyon. Repete sa w t ap di yo. Repete sa w t ap di nan live yo. Pwovokasyon. Ban m fè l devan w. Repete l. Repete l. Or call 911. This is America. Of course it is. You didn't know that? Of course. Oh oh. Chyen la gentan ba w dosye. Mèt te fil 10 fwa pou ou. Te mèt te fil 10 fwa pou ou. Ou pa t ap janm, ou pa t ap janm gen green card isi, non. Sheila di ke ou se on scam artist. Yo p ap janm ba w green card, non. You stupid. All right. Ou pa gen TPS. Ou pa gen lòt bagay. Ou p ap janm gen green card nan America. Sheila fè sa Sheila konn fè. Paske ou merite l. Ou fout merite l. Men, fò moun onèt tou, wi. M pa wè imigrasyon te ekri ke Sheila. Non, te ekri I-130 a pa bon, sa di w nan lòt maryaj. Se sa, e sa m tande. Pa di m nan lòt maryaj. All I had to do, e m pa fè l. M pa bezwen. Kounye a yo voye papye pou m fè l, m pa fè l. M pa bezwen. Ou, yes you do. All I have to do pou m al nan City Hall. I'm not doing it anymore. Ou pa deserve it. I don't need it from you, baby. Oh, I'm in the marriage. Marye an 2001, m divòse an 2007. M rankontre w an 2015. What the hell you talking about? Stupid. Stupid. E ou konn abitye fè live. W ap toujou fè live. Kote w al rete nan tou koukou w al rete, w a kontinye fè live. San benyen. Ou dwe pa janm benyen depi dimanch lan. Ou al mete m live 24/7 pase m nan bounda w konnen. Ou al live 24/7 pou tout kokorat k ap gade w everywhere ki pa konn premye lwa nan Amerika. See you in court. See you in court. Get out of my house and we'll see you in court. Get the fuck out. See you in court. Get the fuck out. Get the fuck out. Of course I will see you in court. Of course, Fefe. You don't know what's coming. Of course I will see you. See you in court. Yes, baby. Tout sa m di yo se vre. I will. Tout sa m di yo se vre. Ah, please. Stupid. America e pa sa w di, e sa w ka pwouve. Okay, you know that. Teach me. Yeah. E pa sa w di, e pa live. Teach me. E sa w ka pwouve as an evidence. Thank you. Okay. Thank you. Ban m leson. Kòm toujou fè l. The only thing I'm not savvy about se technology, the internet. That's the only thing. Sometimes I might ask you a question for. That's it. Just because. Oh my Pou yon green card, w ap denigre fanmi m konsa? Ah, it's about family. Ah, all right, all right. All right. Manman this, manman that. All right. Ou pa konn sa sè w la di when I called her? You wanna know what she said to me? I noticed Fefe. Pou le monde entier konnen. Li di, I noticed Fefe. Sister, look straight forward, okay? Sa w ap fè a fè l. Ou gen sè, wi, New Jersey, menm manman, menm papa, wi. Epi l kite w nan malsite sa. She wants nothing to do with you, Fenè. Nothing at all. I call her. Ou pa gon moun ki vle gen anyen pou wè avè w. Paske w se on endezirab. Ou se on endezirab. Since ou mete m public, and I'm not a public figure. M pa atis, m pa vedèt, m pa vann sou Facebook. M se on private citizen. Ou mete my whole life. Kriye pou kay, fè m wont devan fanmi m ak zanmi m. Sa kon kay nan Amerika. Montre tout kay mwen, ap montre jan w ret nan bèl zòn. What the fuck? Me? Ha, ou pa abitye ak kay vre. Kote w te rete nan lavil ou te rete Ayiti? Ou pa abitye ak kay. Sa a se kay w ap kriye pou li la, nan Amerika, wi. Jesus! That's a shame! Shame on you! Shame on you! Sa se on kay w ap fè tenten pou li la. Bon, m ap fè w wè m vann kay la. Si m vle ba w 5000 dola, mwen k ap ba ou l. Because there's no marriage. E sa w di pa gen maryaj? Bon, si m vle, mwen k ap fè w gras. And you know that. Se pa sa m ap di, sa m ka pwouve. Si w ka rele, si w ka rale bank statement ou montre ki lè w te fè yon payment, se sou sa y ap jije. Li pa pral se yon bagay half and half. Get out of here. Stupid. E si w te konnen visye, w pa t ap menm gentan kriye pou kay la. W pa t ap menm gentan kriye pou kay la, se m te deja di w, Ozetazini, depi w marye a moun nan, tout byen w fè, menm lè w pa marye a moun nan, gen yon nonb dane w fè ak moun nan, ou gen pati nan byen moun nan. Ou te vle al kriye o gran piblik, ap rele o sekou, o sekou. Do it. Thank you. You know nothing, Fefe. Thank you. Mwen avè w konnen ou pa ka ban m manti. Ou ka bay zagribay nan Facebook manti. Thank you. Mwen avè w konnen ou pa, you're limited. Terry. Very limited. Thank you. Ou konnen m ka ba w. E nan sitiyasyon sa, mezanmi, sa nou pou nou fè, se kenbe kalm nou, se kenbe kalm nou, pa reponn, e pa reponn, kite moun nan fè sa l ap fè. Kenbe kalm nou. Tout moun konnen w se on gran manipilatè. E sa fè m kite w pale pou yo ka tande. Yes. L'homme aux deux visages. Manipilatè par excellence. W ap pale de Sheila ki pwopoze w èd ou. Ou konn sa Sheila di? Se 1 milyon dola, wi, di si l te kapab, li t ap ban mwen yon kouwòn. Paske m fè 5 an edmi avè w nan kay. W ap pale de Sheila. E nan kaka y ap pase w, wi. Enfòmasyon y ap pran de ou, wi. Of course. You stupid! Menm jan w te fè yè. Stupid! Stupid! Thank you. Fanm nan Amerika, wi. Thank you. Ou p ap janm anyen. Thank you. Mande moun nan Facebook yo, ou p ap janm anyen. Thank you. Kòch, kòb cash, kòman, kòb cash avèk Zelle yo. M pral wè sa w pral fè avèk yo. Di moun yo sa w fè ak kòb la. Thank you. Kòb ou ranmase yo. Di Pè Jojo sa w fè ak kòb la. Thank you. Pito sere l pou al lwe on basement. denigre w t ap denigre m. Men m la, di m sa w t ap di yo. Men m devan m. Di yo devan m konnya. Nou tout la. Ou te di nou 3 lougawou, 3 Facebook la tou. 3 bouzen yo la. Facebook la tou. Yes, di yo devan yo. Di yo. Men nou, men nou. Men nou tout la. Nou t ap rele polis pou sè a, men sè a. Nou t ap rele polis pou sè a, men sè a. Men nou. Ou t ap ba nou restraining order, men nou. Men nou. Men manman bouzen. Yeah. Men lougawou yo. Yo di ap lapriyè, epi se pa ougan li, maten m tande 3 manbo nou ye. Di 2 manbo nou. That's the other, that's the other one. That's the other one. That's the other hand. Si m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Yo di m lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, yo di m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Wi, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. M ap dedouble, m ap dedouble. Yo di lè m ap danse, m ap dedouble. Yo di m ap dedouble. Yo di m lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Y ap vin chèche m, y ap vin chèche m, m ap dedouble. Lè m ap danse, yo di m ap dedouble, m ap dedouble, m ap dedouble. Lè m ap danse, lè m ap double, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Yo di m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. M ap dedouble, yo di m ap dedouble. Lè m ap danse, yo di m ap dedouble. Yo di m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, yo di m ap dedouble. Yo di m ap dedouble. Yo di, yo di, met maji anndan kay la. E m pa manyen anyen. E m pa manyen anyen. Yo di, mwen se vodou, mwen fè maji, e mwen se dyab. Yo di, lè m ap danse, m ap dedouble. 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 M ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, m ap dedouble. Lè m ap danse, yo di m ap dedouble. Yo di m ap dedouble. Yo di m ap dedouble. Yo di mwen fè maji. Yo di, yo di, yo di. Yo di, yo di, yo fè. De je m gade, m gade. De je m gade, m gade, lè m ap gade, m pa konn pouki m santi m ap rejwi. Mezanmi m santi m ap rejwi. Mezanmi m santi m ap rejwi. Gad on gen kè kontan. Mezanmi m santi m ap rejwi. Gòl! Mezanmi m santi m ap rejwi. Mezanmi m santi m ap rejwi. Mezanmi, mezanmi m santi m ap rejwi. Mezanmi m santi m ap rejwi. M fè gòl, m fè gòl. Wo, lè m ap danse, yo di m ap dedouble. Lè m ap danse, mwen poko janm kontan konsa. Mezanmi, yo di lè m ap rejwi, m ap dedouble. Lè m ap rejwi, m ap dedouble. Lè m ap rejwi, m ap dedouble. Yo di m ap dedouble. Mezanmi di m ap dedouble. Pandan m ape gade, yo di m ap dedouble. Yo di m ap dedouble. Yo di m ap dedouble, wo. Lè m ap grandi, yo di m ap dedouble. Mezanmi, gad jan kè m kontan. Mezanmi, gad jan kè m kontan. Men m ap rejwi. Gad jan m rejwi. Lè m ap rejwi. Gad jan m rejwi. Lè m ap rejwi. Gad jan m rejwi. Lè m ap rejwi. Gad jan m rejwi. Mezanmi, yo chaje evidans, yo chaje prèv, epi y ap pwovoke. Mezanmi, yo chaje evidans, yo chaje prèv, epi y ape pwovoke. Enben, si ou te gen prèv, randevou tribinal. Si w chaje bagay, randevou tribinal. Si w konnen tout bagay, randevou tribinal. Ou di w gen bagay, m di w randevou tribinal, randevou tribinal. Mezanmi la nan tribinal, woy. Mezanmi la nan tribinal. Mezanmi ann pral nan tribinal. Men randevou nan tribinal. Gade yon randevou nan tribinal. Mezanmi nan nan tribinal. Oh, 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 gade randevou tribinal. Lè m ap rejwi, kè kontan m, fè nwa pa ka nan kè m. M dòmi mal, m leve byen, gad kè kontan. M pa konnen pouki, kè m kontan konsa. M pa konnen pouki, malgre tout sa mwen wè, mwen wè lè m grandi, mezanmi m ap dedouble, m ap dedouble. Lè m ap rejwi, yo di m ap dedouble, yo ban m randevou tribinal, epi yo vin pwovoke. On gwoup de moun k ap ban m manti. Alò jodi a pou l ta vre. Enben randevou tribinal, randevou tribinal, randevou tribinal. Lè m ap rejwi, yo di m ap kriye. Lè m ap rejwi, yo di m ap kriye. Lè m ap rejwi, yo di m ap kriye. Randevou tribinal, randevou tribinal, randevou tribinal. Lè m ap rejwi, yo di m ap kriye. Y ap ban m presyon, epi y ap pwovoke. Mwen m ret tèt frèt. Gade kounya bagay la pa mache. Enben randevou tribinal, randevou tribinal, randevou tribinal. Men tribinal la, men tribinal la, men tribinal la. Mezanmi, men tribinal la, oh oh, men tribinal la, men tribinal la, men tribinal la. Randevou nan tribinal, eh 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 eh. Randevou nan tribinal, eh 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 eh. Men randevou nan tribinal, eh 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 eh. Randevou nan tribinal, eh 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 eh. Randevou nan tribinal. Ou wè jwèt la, yo fèmen anba. M pral gade pou wè yo fèmen anlè. Sa vle di yo gon papye yo bezwen pran. M pa konnen yon bagay yo bezwen pran, yo pral al fouye. Y al chache evidans. Ban m al gade mwen. Bidi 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 bidi. Bidi bidi. Bidi bidi bidi. Bidi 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 bidi. Bidi bidi bidi. Li te pral gade yon bagay anndan, li te pral pwopoze blag. Èske w wè trip la? Èske w wè trip la? Men e mwen k manipilatè a wi. Yo fèmen pòt la, epi l ap pwopoze tèt mwen ap fè cho. Enben, m pa fèmen anndan. Gade, gade. Gade yon, gade yon ri, gade l ap ba, gade. Oh, yon bèl ri, ri sa sensè. Ri sa sensè, papa. L ap fèmen pòt la anndan, w wè mouvman an? Ri m ap ri ap ba yo pwoblèm. Gade pou wè. Gade. Li kanpe deyò a, gade. Tout sa se abuse. Tout sa se abuse. Tout sa se abuse. Gade pou wè. Y ap ban m presyon tribinal e m kanpe m ap gade. M kanpe byen poze. Epi tout bagay la fini. Randevou tribinal. Alright. Put my kids on your live. Put them on the live. Put the minor on the live. Put them on the live. I wish. Put the kids on the live. Put them on the live. Mr. Law, put them on the live. Nou sot gade ki jan bagay la fèt la. Pwovokasyon te fèt pou m te reponn. Yo vin pwovoke m pou m rele polis. M pa pwovoke, m tann yo fè sa y ap fè a. Epi m gen tout evidans nan men m. Si y ap tann mwen nan tribinal, sa w panse? Kisa w panse? Si y ap tann nan tribinal, poukisa w panse yo fè sa? Si yo te gen tribinal nan men yo vre, sa vle di y ap bat pou yo ban m yon case avan. Paske si m al devan ki jij la, si m pa gen standing, paske m son sitwayen de bèl standing. Si m pa gen standing, jij la p ap ka kenbe m. Sa vle di ou wè pwovokasyon la, l ap di m dare you, mwen m pa pran. Ou pa konprann non? M ap swiv, èske w konprann? Donk sa vle di, e. Sonje manje pou sigarèt yo a kite la. Tout sigarèt yo, sonje manje yo. Èske w wè tanzantan pwovokasyon? L ap chèche pale avè m. Si nou pral nan tribinal, nou pa gen anyen pou m di, se avoka l ki pou pale avè w ankò. Epi, lè m ap rejwi, randevou nan tribinal. Lè m ap rejwi, randevou nan tribinal. Lè m ap rejwi, m ap retann nan tribinal, woy. M ap tann nan tribinal. Èske nou wè mouvman an? Nou wè mouvman an? Egzakteman. On moun ou gen evidans nan tribinal. Poukisa ou vini ou vin pwovoke m? Pandansetan m ap fè yon live, Ti Miel ap poze m kesyon, e gon zanmi ki te pase, paske sa moun yo fè, yo pwopòz yo pran pou ou, men yo pa pran pou ou vre. Now, sa m fè? M rete m rilaks. Se kounya la manzè leve l bezwen met men sou mwen. Li konnen si l met men sou mwen, y ap mare l. Kounya, sa k vin rive, li pran pòz ap pran afè m pou l wè si m ap kouri kenbe l. Li pran pòz pran kamera m pou l wè si m ap kouri kenbe l. M pa okipe l. Kounya l ap ban m presyon. Kounya, kote m pral kenbe l, se lè l di konsa ke nou tout gen evidans sou ou, nou pran manman w kòm bouzen. Kounya m ri. Ou wè li poko ka fin pale. Li poko fin pale. Maryaj la void. So Fefe has no right, I have no issue with you. You know that, right? But Fefe has no right to have anybody in my house. Because nou pa marye. Maryaj la void, men fòk li void legally. Ah, legally. E pa legally. Al defann kòz ou nan tribinal legally. Non, li fòk li legally void, wi. Legally, legally. Menm lè l void, fòk gon deklarasyon piblik ki fèt. Go to the court, legally. All right. Non. Go to the court, legally. All right, all right, legally. Non, m t ap edike ou, paske, bon, li bezwen pale avè m, li bezwen pran m nan pawòl pou m ka reponn. M poze, m ap swiv. Li manyen tout bagay yo, wè l kanpe, li retounen. M ap tounen pita. M ap tounen pita. A bon entendeur, salut. Ou gen live kòm evidans, di moun live yo, m ap tounen nan bounda w pita. Share le live, share le live. Share le live. Share le live. Share le live. Epav Facebook, share le live. 24/7. Share the live for me. Share the live. Tout moun ki dèyè Fefe yo. Thank him. Share the live. Nou plizyè k pa vle l. Share the live for me. Make me a superstar. Ah. Yo vin pwovoke, yo vin jwe nan may mwen, yo panse m pa konnen. Kounye a kisa manzè fè? Manzè desperate. Li wè l fin fè yon tenten deja yè nan Ralph Douce. M fè yon live maten an kote m di, ba yo mikwo. Manzè. That's a court decision. Of course m ap stay calm. M ap ba w sa k rive la. Medam yo vin ban m presyon. Presyon yo vin bay la, yo vin atake. Yo bezwen fè m konnen, yo bezwen met nan may mwen pou yo fè m pè. M gen lontan m pa pè ankò. Kounye a l ap vin di l ap vin nan dèyè m. Kounye a sa k vin rive, gentan gon bagay nan polis. Polis gentan vin la 4 fwa. Sheila rele polis. Kounye a l ap vin di m konsa ke Sheila di m pa gen dwa anyen nan Amerika. Pandansetan it's a lie. La vérité c'est que, la vérité c'est que li vin pwovoke m pou l wè si m ap manyen. Kounye a mwen m pa manyen. Kounye a l ap di m, wè, wè, pale, li vin defann live, li te bezwen mete l live pou moun ka wè. Kounye a l ap di m rele polis. Kounye a lè m ap tande l, epi m di, oh, apa kè m kontan. Pa gen moun k ap goumen pou byen kay, men se malere. Hein? Mwen menm m kite yo la, ou konprann? M ap kite yo la. M pral ale, m pral fè 2 zèdtan deyò. M pral retounen la, m pral ba w lè pou pale. Paske lè m la, ou pa ka pale cheri. Chat pran lang ou. Se lè m pa la tout fòs grenn ou ranpli. Lè m la ou pa ka pale. M pral ale, pwofite di tout sa w ap di. Because I'm coming back. I'm coming back. Alright? I'm coming back. And get ready for me. Pran lè. Paske lè m pa la ou pral kalomye m. Paske yo kwè se gason ki pale anpil. Se gason ki gen vis. Se nan m te pran m pa t konn nan kisa m te pran. Ou pale anpil. Ou lapide m. Ou mete vi m piblik. Ou mete vi manman m, sè m, moun ki pa gen rapò avè w, ki tiye vè nan vant ou, ki fè w byen, ki ba w kòb pou achte sigarèt, ou sonje? M pa menm jan avè w. M pa rantre nan menu detay. Yes, I want sèvi kòlè avèk fo dan nan djòl ou yo. Yes, avèk fè want sèvi kòlè. But, m prale la. M pral fè yon 2, 3 zèdtan. Pwofite. Get your stuff together. Lè m ap rejwi, yo di m ap dedouble. Lè m ap rejwi, yo di m ap dedouble. Lè m ap detwi, yo di m ap dedouble. Lè m ap rejwi, lè di m ap dedouble. Lè m ap rejwi, yo di m ap dedouble. Lè m ap rejwi, yes. Lè moun nan nan sitiyasyon sa w nan avè l, ou pa pale avè l, se tribinal. Se nòmal pou l pwovoke w, pou l di w pou w pale avè l. Ou ret tann li nan tribinal. Ou pa konprann? Kisa w vin konnen? Manzè pa konnen si m konn maryaj la void. M annik di maryaj la void menm kote a li gentan bat pou mete m deyò. E si maryaj la void sa vle di manzè pran kòd. Paske si maryaj la void, manzè nan lòt maryaj avèk yon lòt moun. Kounye a sa l vin fè? Li wè m konn bagay la. Maryaj la void. Kounye a, paske li te deja konn bagay la deja. L ap eseye jwe nan may mwen pou l ka pwovoke m. Kounye a mwen menm m pa di anyen. Mwen oke, sa ou wè tèt frèt nou poze. Kounye a l ap fè tout kalite bagay. Yè li rantre nan chanm nan. Li chita la, l pale, l pale, l pale, l pale pou l ka fè zanmi an ale. Zanmi an pa vin pè, l pa ka ale. Kounye a l leve maten an, kounye a, paske li bezwen witness. L ap chache met divizyon nan mitan zanmi avè m. Kounye a, lè l, kounye a mwen m live. Li pa kab fè anyen ankò. Kounye a, li vin pwovoke m, l anvi met men sou mwen, l anvi met men sou mwen. Li antre anndan an, l al fè yon bagay. Kounye a la, li fin di m konsa ke w ap tann mwen nan tribinal. Bon, si w gen prèv nan tribinal, pou sa sa ye la? Sa sa ye? M gen kamera m chè la, m gen pakat bagay mwen chè la. M kite l manyen yo pou yo kraze, sa sa ye? Epi l pa jete yo non. Lè m ap pran yo, li panse m pral kenbe l. M kite l. Èske w wè kijan l smart? Li panse m pral kenbe l e m kite l. Kounye a l ap di m m gon 3 hour window. M ap swiv. M gen kle nan men m, kisa l pral fè la? Manzè ap trip monchè. Bon. You leave to leave it there. You leave to leave. You need to leave them there. Bro, you really, trust me. These are evidence though. These are evidence. Yeah. Ou wè kounye a yo antre anndan, yo antre anndan, y al konpile, y ap pale nan zòrèy, y ap fè tès. Èske ou konprann? Sa e teknik yo ye. Kounye a mwen kè m kontan. Kè m kontan paske ou pral nan tribinal epi w ap fè erè la. Ou konnen w pral nan tribinal, ou konnen w gen case, epi w vin pran bagay mwen, ou konnen lè polis yo pa la, e wè l ap di m rele polis, ap di mwen rele polis. Poukisa m rele polis la la? M pa gen pou m rele polis. Kontinye pale, vwazinay ap rele polis. M pa janm rele polis, m poko janm rele polis isi a. Oh non mezanmi, m pa fè anyen la. Wè li m pa, ou tande a bouch li, Sheila rele imigrasyon l gate case mwen. Sheila pa ka rele imigrasyon gate case mwen, kòman l pral fè gate case mwen la? Yo ap jwe nan may mwen paske yo panse e papye a. E konsa yo fè tout tan. Y ap pede fè m presyon. Sheila ap ban m presyon ak child support, Sabine ap ban m presyon a papye. Kounye a yo ban m presyon jounen jodi a la, l pa mache. Ou pa konprann non? E pandansetan imigrasyon gentan gen case la deja, li gentan gen 2 I-130 ki bagay. Kounye a sa l vin fè la, li vin pouse pou m te manyen l. Si m manyen l m kaka, paske l vin a manman la, l vin a sè a vin fè evidans. M konnen nan Amerika, m tande w ap di konsa ke gen moun ki di tout sa m di yo se vre. Li vin avèk ansyen nèg li, nèg k ap file l la pou vin ban m presyon. Tout. Poko bezwen rele m. New York poko bezwen rele m la menm. E se sa m bezwen, m renmen wè a. M renmen wè pati sa a. M renmen wè pati sa a, zanmi m. Pati sa a fè m byen. Pati sa a nòmal. An nou pral nan kòt, epi nou vin met ponyèt. Ou sipoze rele polis, bagay sa a dire twòp, m ap rele polis wi, y ap vin chache m. Tikè ap bouk la kounya la, machin lokasyon ap fèt la, y ap vin chache m. Yo fèmen anlè a, epi l kouri fèmen. Sa l ye l gon papye la l bezwen. Li sere papye m. Li gon papye la l bezwen, li pa konn ki bò. Tèt li cho, li fèmen m deyò e m gen kle. Èske w konprann? Yo pran pòz ke m di manman an bouzen, yo gen evidans. Si w gen evidans, tann mwen nan kòt. M pa di manman an bouzen, m di tout menm lè menm malpwòpte a yo ye. Pase lè l konn ap di m kaka devan manman an, kounye a yo vin pran pòz vin fè yon lòt bif. Ou pa konprann non? Yo vin fè yon lòt bif. Wi, m konnen m ap jwe. M te dwe rele polis, men kòman m pral fè rele polis la, zanmi m? M pa gen pou m rele polis. I got all my evidence. M pral nan polis, m pral fè yon police report. E konsa sa fèt. L ap ban m menas ankò, fout mwen deyò. M pa gen pou m manyen anyen la, zanmi m. Ou pa wè l kòmanse mete l kanpe? Oh oh. Zanmi m, se mwen k nan jwèt la, tande papa. Se mwen k nan jwèt la. Se mwen k nan jwèt la, kite m fè l. Se mwen k nan jwèt la, kite m fè l. Kite m fè jwèt la. Ou menm, ou gen jwèt pa w, mwen menm mwen gen jwèt pa m. Fefe, ou te mèt marye ak li, ou te gentan gen papye nan men w, ou still mete w deyò tonton. Peyi isi, se fanm ki gen rezon. Bon, m wè w ap pale de yon bagay ke w konnen. W ap pale ke m gen papye. M panse ke w gen plis enfòmasyon nan case la ke mwen menm. Mwen tande ou, mwen wè ou, men mwen menm m pa anvi li kòmantè nou la. La se, fò w konprann m ap mete evidence in court. I'm building evidence. I am building evidence. That's all I'm doing. Nou wè m gentan pake. Nou wè m gen volonte m ale, men m pa ka kite kay la konsa. Fòk m ale nan leta. Menm lè maryaj la void, fòk li fèt legalman, e se legal la l pa vle. Kounye a li vin ban m presyon la avèk sè a pou gade. Kounye a yo konnen yo pa ka leve vin pale avè m. Yo vin a manman an. M pa pran manman an nan tribinal, yo vin a pitit yo. M pa di yo anyen. Paske lòt la li menm, li vin a pitit li pou l ka di pitit li a se pitit yon moun oswa yon ajan sekrè, m pa konnen. Li bezwen vin mete l pou l ka mete m a bif, y ap vin ban m bif, y ap di m ou pa konnen. Y ap pwovoke m, m pa di yo anyen. Èske w wè tanperaman bagay yo, zanmi m? Sorry si m pa ka vire kamera pou nou pa wè m. Ban m vire l konsa. Donk, èske w kòmanse wè bagay yo, zanmi m? E se lè w kòmanse rive, ou kòmanse gen konpreyansyon sa k ap fèt la. Anpil nan nou, m ta renmen nou pran leson, lè w rive nan sitiyasyon sa yo, ou gade kalm ou. Kit moun ap rele, moun yo pa nan sitiyasyon an. Kit moun ap bay wi ou non, moun yo pa nan sitiyasyon an. Randevou se nan tribinal. Moun sivilize, se nan tribinal. Se aksyon w ki di kiyès ou ye. Gen moun ki di Fefe w ap jwe, wi m ap jwe, m te dwe rele polis. Men poukisa m pral rele polis la? Se sa yo vle m fè wi. M pa bezwen rele polis ankò, tout evidans deyò a monchè. I got all the evidence. So sa vle di, yo vin ban m presyon, y ap vin ban m presyon, ou I don't know what's coming, kisa k coming nan. Bon, ou rele yon polisye ki t ap file sè w, ki still ap file sè w, ou vin ban m presyon, I got it on record. Ou vini avèk polis, m di m ap ba w restraining order premye fwa yo rele la, si m t ap ba, e ou avè w m ap viv, m pa ka rete konsa m pike w jouk nan zo. Lè polis yo mande m, m di m pa ka ba l restraining order. And lè yo mande m si m ap fè arete l, m di men zanmi e de imigran nou ye, m pa ka fè arete l. Men ki kote m fè erè a. E se aprè m vin wè poukisa m fè erè a. Donk ou menm ki nan sitiyasyon sa a, pa fè erè m fè a. Paske m analize m. Mwen wè tout erè m fè yo. E kounye a l ap di m monte on Facebook, m denigre. Kòman w pral fè di m denigre w, bon w moute w denigre tou. Bon w moute w denigre tou. Kisa w pral di la a? Ou moute w denigre, w ap di m denigre. Sa vle di, ou pa di anyen. Si tout lè sa m t ap di a se vre, si m te yon moun ki te ba nivo, poukisa w moute w al mete tèt ou ba nivo sou Ralph Douce? E Ralph Douce lanbe dèyè yo, l fè yo pale, ite yo pale. Kounye a manzè ap pale, lè l wè l ap fin pè, M kòmanse jwe. Pase pou li menm e pè l bezwen fè m pè. M pa flè mwen menm. Li genlè panse flè l konn wouze. M pa flè. Se flè ou wouze. Mwen m gen de pye m mache, m konn kanpe. Mwen, m remake lè m ap gade l, li renmen lè m ap gade l. M te vle met sa nan evidence. Sa, se m ap kite l konsa. Jan w wè a la, e m ap tann jiskaske machin vini. A gad, lè m fini m ap fè foto yo. Because I need these evidence. Paske si maryaj la void, pou l void, fò l legally void. Mwen annik di maryaj la void, woy, li leve kanpe. Li di m ap fout ou deyò kounye a. Èske w konprann? Si maryaj la void, sa vle di manzè nan dezyèm maryaj. Si manzè nan dezyèm maryaj, kòd. E se sa l pa t vle a wi. Kòd. Mwen m byen relax mwen menm. M pap manyen anyen la, sof sèl bagay m ap fè m ap record. Li panse l ka fè m pè, fè m piti nan kay la, pa gen bagay konsa. Mwen gen dwa. E m son moun ki abize. Vicky bon bagay rele m, m ap bay Vicky de bagay, kounye a men moun yo. Kounye a èske tout moun ki sou Vicky bon bagay yo, tout moun ki pase nan Ralph Douce yo, èske nou wè bagay la? Manzè ap bay manti. Yo fin pale, yo pale nan zòrèy. M pa fè videyo yo. Sa vle di, si yon moun ou gen tout rezon konsa, ou gen tout papye w nan kòt, ou gen tout evidans. Tann yon moun, yon moun, ou, se de bagay m gen pwoblèm a manzè. Ka imigrasyon, divòs. M bezwen fè imigrasyon konn kijan m kanpe, e m bezwen divòse, de grenn bagay. L ap pale m de manman l, l ap pale m de mwen di. Ou konnen bagay Facebook pa itil anyen pou te moute nan Facebook. Manzè yon ti jan, yon ti jan pa fin nòmal. Malgre tout pwovokasyon manzè ban mwen, mwen rete kalm. E ou menm ki nan sitiyasyon sa, fò w rete kalm. Anpil moun pral di konsa ke m ap jwe, eksetera. Non, m p ap jwe. M leve maten an kè kontan, paske mwen vin jwenn mwen kè kontan. Yo leve la kraze. E jan a madanm nan leve a, e konsa l leve chak maten. Pou l leve, fò l leve tou angraje, tou an min, tou anraje. E sa m di a vre, 3 manbo. Gen moun ki ka di sa anba live la, 3 manbo. M panse nan bouch yo di l, e espre m fè m di l. Oh oh. Bon e nou menm ki di la bouch nou? 3 manbo. 3 manbo. E jan w wè a e konsa bagay la pale. Lè manzè ap derespekte m devan manman l, manman an ri. Oh oh w ap tiye vè nan vant mwen. Konbyen moun m bay yon plat manje? Bon se sa konstitisyon an di m fè. M vrèman pa konprann. Men yo smart. Yo parèt, yo vin met yon divizyon avèk zanmi an pou zanmi an ka ale. Li ba zanmi an premye presyon, get out of my house. Li ba zanmi an dezyèm presyon, get out of my house. Maryaj void, enben maryaj m gen avè w la li menm, lè l ap separe, ou bay gouvènman an manti wi kounye a. Si maryaj mwen an void, li di, he said it, li pèdi kontwòl li. Si maryaj mwen an void, sa vle di ou bay gouvènman ameriken an manti, ou nan de maryaj. Sa vle di antanke citizen ameriken, ou dwe konnen ou pa nan de maryaj. E ou menm ki nan sitiyasyon pa m nan, depi abizè a rive yon kote l pèdi kontwòl li, enben l lache kò l. Depi l santi l pèdi, l ap met men. E m p ap ba w manti, manzè te anvi fout mwen souflèt wi. Manzè te anvi fout mwen souflèt. E l konnen depi l fout mwen souflèt la e kòd, paske li pral ban m dènye bagay ke m te bezwen an, physical abuse. Dènye bagay ke m te bezwen an. Li te fè yon jan pou l te leve men sou mwen deja wi. M deplase. Dènye bagay m te bezwen an se physical abuse. Li ta pral ban mwen l la. Nan mwens ke 22 me a jounen jodi a la, tout bagay chavire. Kounye a l ap vin di m konsa ke, o me sè m dis, me sè tap. Non, men gran frè m ye mwen pral kalme. M pa konn sa l ap di a la. Sa m pral fè lakay li? Me sè m epi m pa janm rele l. Sè m vin nan yon bagay legliz, kisa manzè fè? Li ap antre nan sè a. Li vin wè sè m vin yon kwayan, li vin fè zanmi a sè a, m pa janm okipe l. Pase m gentan konnen kijan yo ye. Yo pa janm gen nouvo zanmi. Yo ouvè vant ou pou yo konn sa w bezwen, epi kounye a y ap di mwen pa gen zanmi. Bon se nou menm lakay nou konn ap. Moun sa yo tèlman pale moun mal, menm sou tab m pa manje avè nou, yo pa di sa? Depi y ap manje sou tab m deplase. Depi y ap manje sou tab m deplase. Donk, èske se manti m ap fè? M poko janm fè manti la jiskaprezan. Mwen kòrèk. Ou konprann? Donk, ou menm ki nan sitiyasyon sa a, mete w sou men w. Oh mezanmi, se evidans n ap mete ann kèt. Ou pa bezwen pè. Ou menm ou te gen yon lè ou potko gen travay. Lè w te vin nan peyi a, fò w te mete w annòd, pa vre, pou w t al travay, se pa sa? Enben, mwen menm tou m ap mete m annòd. Petèt ou gen dwa rive anvan mwen, paske w mache pi vit pase m. Yes, sir. Oh, monchè, a ki lestomak, frè m? Fòse. I can't. Bwè dlo, manje menm. I can't, I cannot. I won't try. M ap bwè ji. I can't, bro. Bon pwason li ye, man. Sorry, man. Gen de bagay yon moun fin di w, m pa gen manje vrèman, vrèman. E se sa li ye. Donk, m konprann ke nou chak gen vizyon pa nou, nou gen bagay pa nou. Men m byen kontan pou nou te wè epizòd sa a. Epizòd sa a rele chapit Evidans nan kòt. Ebyen, pou tout moun k ap tann nou evidans nan kòt, manzè marye ak yon lòt nèg. Of course, li marye ak yon lòt nèg. Lè m di, m te sou live avèk Vicky bon bagay. Epi Vicky ap poze m kesyon, men ou konnen medam yo, medam yo, y ap pran bagay la, y ap chire l, m di, ah, mwen, e deba pa fèt konsa. Premyèman, m pa nan counseling. Kounye a, lè y ap mande m, kounye a, m pa t vle rive twò lwen. Ou konprann? M di, ah, e manzè te nan maryaj deja. Se sa k fè maryaj la void. Men w ap wè bagay sa pa janm pale, w ap wè li evite l. Li evite pale l paske l konnen se yon sitwayen ameriken li ye, l konnen e kòd li ye. E li pa t ap rive nan sa. Tout sa k rive la, se jan w wè l fè a nan gwo nèg li ye. Oh, kòm m gen case nan men m zanmi m. Se sa k rive la, yo vin met men. Sè a te la, l al chèche manman an. Poukisa w chèche, ou panse l al chèche manman an? M konn tande yo nan m konn tande yo nan kay la deja k ap pale. Ti sè a genlè te fè papa a menm bagay la. Yo fò anpil. Mwen m gade yo nan zye mwen menm. M gade yo trè fen nan zye. Paske mwen m konn egzakteman kiyès yo ye. Y ap pale, yo vin destabilize m. Yo vin chèche konvèsasyon avè m. Mwen menm. Depi lè gon seri de, gon seri de bagay ou fè papa, nou pa gen pou m pale ankò mwen menm. Non monchè. E mwen menm m konn pwen an deja. Very questioning. He should just clean himself down and try the EIN wife back because it's not either way. I'm so heartbroken over this too much. Ebyen, siman ou gen kè. Mwen menm mwen pa heartbroken, m pa konn poukisa. Yè swa m dòmi pè, bon gade yon bagay. M dòmi pè paske m wè medam yo k ap fè evidans. Yo kanpe, yo ap ri m dèske m pè. Bon, se nou m pè. They giving me more evidence in court. Bon, se nou m pè. Pou ou menm ki pa Amerika, Amerika gen lwa. Ou pa fè yon moun pè, ou pa menase l, medam yo konn règ yo. So, sa vle di, si nou wè m pè nan live, poukisa nou vin pwovoke m? Kounye a y ap ban m pozisyon pou m rele polis. Pou m rele polis pou kisa? Bon, son, li bon, son polis vini deja, son sèl kote pou bagay la, li randevou nan tribinal. Lè l fin pale, m santi gon rejwisans ki pran m, zanmi. M santi, e m te konn grann yo te lougawou. Bon, se nou menm. Hein? Bagay la pral bèl, fèt la pral bèl. Bon, m panse ke, m byen, m renmen, m renmen, m renmen, fèt la pral bèl, fèt la pral bèl. Ayisyen pa renmen kenbe yon sekrè, bagay sa fè pitit moun Facebook bezwen konnen mezanmi. Men mezanmi, se yon reyalite k ap, lè n ap gad Kardashian, se sa nou gade. Nou gade zen lakay Kardashian, nou gade zen k ap fèt nan bagay yo la. Men m ta renmen di nou mèsi anpil nou tout ki te patisipe nan epizòd sa, epizòd sa rele Mete Deyò. 6 an li p ap travay, men a kisa yo travay nan peyi bò isi? 6 an li p ap travay, se yon sèl bagay manzè te pwopoze m wi. L ap fè m jwenn yon moun ki pou ban m yon sosyal. E sa sèlman manzè te di m wi. M di, a! Bagay sa yo, m se yon nèg ki online, sosyal pral gen IP adrès, m pa nan bagay sa yo papa. Li woule m pou l mete m, paske manzè te gentan konn maryaj la void. Se maten an li pa konn si m konnen. M bliye si l la, l vin chita pou l tande m k ap pale. Epi pandan m avèk Ti Myèl, k ap poze kesyon ak baz medam yo, epi m di non maryaj la void, m annik di maryaj la void, menm kote a l leve bow! Paske l te bezwen evidans. Menm kote a m di Ti Myèl, a, m ap rakwoche wi paske m bezwen videyo. Ou pa konprann? Wi, manman m te di m m entèlijan, wi, manman m te di m m ka fè tout afè m pou kò m, men manman m te di m viv dan la dwati, zanmi m. E sa a, m vle nou wè li, e m vle nou wè l. Mwen, m pa ka wont. M pa ka wont mwen menm. M di nou sa, m pa ka wont. M pa ka wont non mwen menm. M pa ka wont menm pou jwèt. Ou konprann? Donk kounye a la, jiskaprezan, zewo fot. Kounye a l di m Sheila kraze siyen yon dosye nan Amerika. M pa t wè, lè m t al chita devan moun nan, lè m t ale dezyèm fwa a, yo pa resevwa manzè non. Yo resevwa m sèlman, yo di m, Sir, you are in a I-130, yo pa ka ba w anyen. Yo p ap ka pale avè w. Yo di w, Sir, you have to get an attorney. Men tout lè y ap di m sa, m pa konprann. Ah, zanmi m, gon pakèt avoka san papye la, ou konnen Ayisyen se konsa l ye, depi l ka rale w, li rele tèt li ougan, mwen m pa konnen, m pa konnen. Ou konnen moun sa yo isi anvan m, si w wè moun nan ap pale li di w you don't have a case, gen dwa se yon lawyer li ye, m pa konprann, tout lawyer yo, tout lawyer yo konn sa. Sa vle di si gen moun lan la, se lawyer yo ye. Te kwè fi a t al fè mouda l, magoul li t al fè, etc. Li pap kite Silvirine travay di, achte kay met vakabon. Bon, e, m pa konnen si m se yon vakabon, men vakabon e pa mwen menm. Ankò yon fwa, kay sa a, se mwen ki te jwenn loan nan e mwen ki kreye loan nan. E se mwen ki retire l nan sa li ye a paske li pa gen ekip. Se mwen ki jwenn loan nan, e nòmal pou peye loan nan, ou jwenn yon loan ou ka peye, ou rate mwa. Ki loan ou ka, w ap ranje kredi, ou jwenn yon loan, ou peye l lè w kapab. Ou peye l chak 2 mwa. Ou peye loan nan ti kal pa ti kal, paske se yon loan fefe. Paske san mwen pa t ap ka achte kay la. Men sa se yon otè entèlektyèl. E lè w gen yon konpayi, moun ki otè entèlektyèl konpayi an, moun sa li merite konpansasyon. Kounye a l ap di m egare, I'm stupid. M kite l di m I'm stupid, paske sa k vin rive, mwen te oblije kanpe pou m kite l fè sa l ap fè a. Bon, zanmi m, m pa demanti moun Facebook. M tande m nan 4 maryaj, m nan 3 maryaj. Se papye ki pale, zanmi m. Si m nan 3 maryaj, kote de lòt, jiska prezan e 2 madanm k ap pale, kote lòt yo? Kote de lòt yo? Si se yon twazyèm, kote de lòt yo? Sa w panse, zanmi m? Oh, chante a bon. Lè m ap rejwi. Yo vin jwe nan may mwen. Yo di m ap dedouble. So wè kijan l ba Vickson presyon. This is my house. Sa l ye, li bezwen misye ale pou pa gen witness. Kounye a l ap di m, I dare you, I double dare you. Li vin teste m. Mwen m konnen se yon pwoblèm imigrasyon avèk divòs m gen. Ou konprann? Monchè, it doesn't matter, brother. Sa se aprè maryaj nou fè l. Mwen a manzè, manzè pa t gen anyen. E sa m ap di a m fini wi. Manzè, fò nou konprann sa k ap fèt la wi. Men doulè m. M ap viv avèk yon moun k ap degrade w, k ap di w pa anyen. E pandansetan moun nan li menm machin li pa genyen lè m pran l. Moun nan ap di w ou se yon moun low class. Pandansetan nou ap viv kankou nan yon geto. Pale nan live la vin yon terapi pou mwen. Paske pandan yon pakèt tan m ap fè live, m pa t janm te di sa m te genyen. M ap soufri. Kounya la m wè bagay la rive lwen, m konnen pa gen tounen ankò. M lache kè m. M fè tout moun konnen m konprann yo. Manman an k ap vin di l se bon moun jounen jodi a la. Lè y ap di m kaka devan li, pa janm di a Sabine pa fè sa, m se yon bon bagay li ye. M se yon bon moun li ye. Medam yo tèlman konnen m bon moun, yo konnen m p ap leve men sou yo. Ou konn sa sa vle di? On fi lè l ap fè yon seri de bagay, li konnen w p ap leve men sou li. E li konnen w p ap al lapolis pou li. Jiska prezan m poko janm rele lapolis pou li non la. Jamè. Kounye a l ap pran pòz se pitye sè m li gen. Ou gen pitye sè m, sa e pitye sè m. Lè yon moun ap pale, m pa janm tande sa yon moun ap di. M swiv sa w ap fè. E sa k fè lè w anba live la, se si m wè live la raz, m pa gen anyen m pa di. In the marriage void, why do you need a divorce for? Well, paske maryaj la konplike. Li gon kes imigrasyon ladan l. E lè w genyen bay lè w, tcheke yon atèni. M pa atèni zanmi m. Mande yon avoka. Si w bezwen enfòmasyon, rele yon avoka, peye kòb ou epi y ap eksplike w poukisa fò w rann li legally, etc. Ou pa konprann? Mister misye fristre anpil wi, gade pwoblèm. Non, m pa fristre zanmi m. Moun ki, m p ap bay fake ri, m pa konn fake ri, m pa konn Fefe rele Rachel samdi regarding pou reading. Non, mwen m pa bezwen reading nan men moun. That, he's confused and want us to be on his side. No, m pa menm bezwen on his side. Ou wè lè yon moun ap pale, m pa, se sof si m pa gen anyen pou m di nan live la, m fè ti blag avè nou pou m ouvè nou. Nou wè m ka fè sa. Sa w ap di a pa enterese m, men sa w ap fè a k enterese m. Si se pou pale, nou gen dwa pale. W ap wè moun de tèt glas, tèt frèt. Yo rele m manipilatè. Kiyès ki sot manipile m la fè m konprann ke yo gen case? Yo rele m manipilatè. Kiyès ki manipile m la ki vin la, pran pòz y ap mete m deyò pandan se tan li te bezwen m met men sou li oubyen li te bezwen m kenbe bagay la pou yo di li te bezwen m kenbe yon bagay sèlman. Pou yo di yo temwen, yo wè ke m ap rale bagay fi a. E mwen k manipilatè? Mwen menm m konn sa mo yo vle di wi mezanmi. Lè yon moun di yon mo, yo rele m bipolar. M ta renmen konn kijan m bipolar a. Mwen menm m renmen tande nou. M panse ke nou konn plis pase m. Yeah. Yo sòti nan kay la, e m tande pòt ap ouvè kounye a, pòt ap frape. Gon moun k ap frape pòt la fò, sanble se polis. Yo genlè rele polis kounye a, m pral ouvè. Ah, polis debake. Yes, sir. You guys follow me. I got in a situation. How you doing, sir? So, is Sabine here right now? No, she's out. She's out, okay. She just get up, but I'm gonna show you where the thing's going. Just went live and I stay calm the best that I can. So there was a provocation where she tried to grab my... I have everything on record, so this is my only witness. So were you here actually recording it, or were there cameras? I was in the basement, and she came in the basement, and then she started to take things, throwing out, and I just record. Never touched it once, and that's all I did. Okay. Who came to help her? She was with her sister, and the mom came. Okay. All right. The same sister. You had a video? Everything is on live. Okay, but do you have an actual recording that we're able to go back and see? I understand it's live, but we can't. Can I send it to you? I can, any number that I can send. We don't need the video because it's not gonna be a criminal charge for this. Yeah. Because we both live here, but we're gonna grab a photo. Grab a photo. Yes, this is good. We're gonna do another report on this, and he's gonna, he'll add the pictures to the report. While you guys are there, Yep. I need the police report because I cannot stay there. I have to leave. So we can't. So we're doing a lot of reports on you guys. I have to leave. Yep. Just so you know, we can't give them out. Our clerk gives them out. So Monday through Friday from 8 a.m. to 4 p.m., our clerk is in the office. The last time I came, I didn't get the report. So I wanna have all this report on my name because when I ask for it, it says the office is not signed. It's a lot of report. It's a long thing, and I have to leave. Yeah, so what I would do is maybe call first. Call the station. It's 508-222-1212. That's our business number. You can look it up online. No. Or he'll write it down for you. Yes. So you can call the station, you know, Monday through Friday between 8 a.m. and 4 p.m. That's the business hours. So just ask for the clerk. Tell them you're looking for, you know, a copy of all the reports because there's several reports. But there is another thing though. She said in 3 hours she's gonna come back, continue the same thing. Well, if she comes back, call us. It's a disturbance, you know. So we'll come back and we'll take care of it. Right, thank you. We've been here a few times. Because yesterday you said you don't, I don't have to, you know, keep calling for that, and then I didn't call. If she's gonna, you know, throw your property around, Yeah. that's different. You know, that's an active disturbance. And obviously, All right. call us for that. Thank you. I'm really happy to know that. If you need us, you call us. Don't hesitate for that. Thank you. Just what we were talking about before was we were asking you guys to stay peaceful. I was in the basement. Yeah, yeah. So you were peaceful, but obviously. You know. Yeah. You said she is coming back. In 3 hours to finish the job. Yeah. Okay. All right, so he'll do another report on it. You grab pictures of it, so we're Yes. good. So. Thank you, guys. I feel safe, I tell you. If there's further disturbances, give us a call. I will do. Thank you, guys. Yes, sir. If there is another report, call the police. This is now a disturbance. E so sa m t ap di nou, guys, wè pandan moun ap pale tenten, pa janm fè sa moun ap di. Le vwazinaj rele lapolis. Èske w wè mwen k anmède l? M poko, èske w wè li? Wè kijan moun yo bat kò yo? Vwazinaj rele lapolis. Tande zanmi m, tande zanmi m. Vwazinaj nan zòn nan rele lapolis. Yo di l gon lòt disturbance nan zòn sa yo pa dakò tchuit zanmi m. Kounye a m di, ah, mesye nou te vin la ayè, yo pede voye nou, yo pede rele nou, mwen pè rele nou. Nèg yo di, mm. Kounye a se polis, ou konn sa polis yo di? We doing several report. Kisa? Bon, gon zanmi ki di m konsa ke lè on zòn nan Amerika ap devlope, depi yo rele polis pou li, li desann equity environment lan. Sa vle di zòn nan vin ba pri, paske li vin tounen on krim. Li desann equity environment lan. Ou pa konprann? Donk se poutèt sa moun nan zòn nan, depi polis ap vini, moun sa yo bezwen mete yo deyò paske zòn nan vin pèdi valè. Zòn nan moute la a, brother. Tout bagay nan kay sa yo moute. Kounye a, èske w wè Kamlak si m t al manyen manzè? Polis yo, pandan y ap di m, rele polis! Rele polis! Kounye a nou tande, nou wè kijan m inosan. Mwen te deja konnen sa l fè a. M te deja konnen. Men ni la kounye a. E polis yo vini, yo fè foto. Wè pandan n ap pale la Facebook. Pale pale nou tande. E deja nou wè menm polis yo yè yo di m rete nan basement. M rete nan basement men m pa anmède madanm nan. Zanmi m, pou moun ki refijye yo k ap tande m la, pa janm goumen a moun nan lè l ap fè bagay. Kounye a mwen menm, m di a m gon videyo, yo menm yo di yo bezwen foto sèlman. Kounye a yo parking deyò y ap fè evidans. Jiskaprezan devan Letènèl m poko janm pike yo. Jiskaprezan Letènèl m poko janm rele lapolis. Jiskaprezan devan kè m e devan konsyans mwen, m pa fè anyen. M fè ke di sa m santi. Jisteman, e m pa ni chat, ni chen, m se moun, e m konpòte m an moun. Mwen menm, m pa fè anyen, paske m konn lalwa. Moun pa manyen bagay moun. Moun pa, li ekri nan konstitisyon an, respekte byen moun. Depi, kounye a la, yo ap pran pòz, yo nan eseye. Kounye a la, m bezwen konnen ki, si yo gen vèsè. M bezwen konnen si yo gen vèsè kounye a. E m te bezwen, m te bezwen report pou m te sòti. Avoka m di m, si w ap kite kay la, you need a police report. Kisa yo ban mwen la? Yo ban m yon police report. Nèg yo te gentan konnen manzè t ap bay manti. Nèg yo te gentan konnen manzè t ap bay manti depi premye fwa. Yo pa di l anyen. E ou tande sa polis yo di? Lè m al dèyè report la, yo di m, hum, report sa a, e yo poko fin siyen l. Sa vle di lapolis nan zòn nan ouvè yon case sou manzè. E pandansetan m ap tande nou sou Facebook k ap pale si se manti m fè. Bon yo di w maryaj la void. Manzè bay gouvènman ameriken an manti. E se pa li mwen menm ki mete l la non. Se nan pran gwo koko sou gason. Depi w ba l yon repons, li moute sou ou. E depi w ba l yon lòt repons ankò, li moute nèt sou ou. Epi, epi lè l moute sou ou an, fò w fèmen dyòl ou. Se la l rive la. Se paske l se yon towo sangrenn. Si li te yon fanm ki te gen fanm nan fanm ni, li t ap ret tann. M di m ap sòti, li wè m gentan pak. Ou pa konprann? Si se yon fanm ki te onèt vre, li t ap ret tann. Ou pa konprann? Mwen, kòm polis yo fin fè foto a la, e m gentan di polis yo, li di l ap tounen nan 3 zè tan vin fè menm bagay la. Polis yo di depi l vini, 911. Si yo konn yon bagay pa vin la, e m ap oblije fè 911 because m bezwen yon report pou m ale. Non zanmi m, yo di m rele manman yo bouzen, bouzen e pa yon mo m di. E pa yon mo m renmen. Mwen menm natirèlman, m pa itilize mo bouzen an. Yo di m yo gen non report. M di ok. Natirèlman, m ka di malpwòpte, lanmèd, men bouzen menm, e pa yon mo mwen m sèvi avè l. M chwazi vokabilè m. Li menm li panse se vin nan live la, joure m, e moute. E ou konnen bagay la. Donk, m te vle moutre nou mezanmi, men sa k rive la. Manzè met tèt li nan pwoblèm. M ap ba nou update, e m ap ba nou tout bagay. Yo vin ban m presyon la, kounye a lapolis gen case pa l nan men l. Lapolis gen case pa l nan men l, Jezi. Èske w wè sa k ap fèt la, zanmi m? Lè m ap rejwi. Fefe kite frekan, plede koupe. Sizan, piyay kite fè gason twò dous. Fè l kite frekan. Non, m p ap fè l kite frekan. Kwè m si w vle, m pa leve yon men m. Kwè m si w vle. Marie Claude Saget Plèji di m, pa janm rele polis al nan tribinal pou moun. Separe avè l. Paske depi w al nan tribinal ak moun nan, ou enmi l pou lavi. Se konsa Marie Claude Saget te leve m. M poko janm leve men m pou m rele polis. But, kon l vini la a 3 zè, l ap annik manyen afè m sèlman, m ap fè 911. Ou wè tout lè l vin la, m te di nou e presyon l ap bay la? L ap di m rele polis, rele polis. Bò isi a men kisa l ye? Lè yon zòn, valè zòn nan ap moute, kay sa n achte l 312 mil dola, fòk li prèske moute 400 mil dola. Xfinity, yon pakèt moun ap vin la. Nan peyi bò isi, depi gen yon pakèt apèl polis, yo oblije rekòd yo. E lè zòn nan gen yon pakèt apèl polis, li desann valè zòn nan, sa vle di ke zòn nan gen krim. Paske yo bay tout bagay estati. Donk, mwen vle mete sa on the record, devan tout moun. Tout sa m di yo se vre. Manman e kaka l konn di papa, e sa fè pitit la e kaka l di m. E lè pitit la ap di m kaka devan manman an, manman an kontan. Wè yo vin la, yo desperate, yo vin ak tout timoun yo. Paske yo konnen depi gen timoun, m pa pran foto, m pa pran foto timoun menm. Yo vin a manman an, y ap di m, pran manman w nan kamera. Mwen m mete kamera m byen dwat. Paske m gentan konnen sa k ap fèt la, li gon lè pou l fini. Yo gentan ap di m konsa ke Sheila fè yon report nan dèyè m, yo bezwen, y ap disturb mwen pou m pa konnen ke case la, case la k fèt. Yo pran foto manman m ak papa m, yo jete l, e this is my belonging. E w ap wè la, ou wè devan w la, m pa rele polis. E an 4 fwa. Ou wè lè m ale, yo toujou di lè yon moun ap bat kò l, se yon malè k pral rive l. M pa fè anyen. Li jis di m mete m deyò, m di m pa ka sòti konsa. Kounye a l ap fè moun konnen se pou kay la. Bon, kay la e mwen k fè w genyen l. M fè plizyè moun 3 milyon achte kay. Teknik m fè manzè fè kay la, m fè yon pakèt moun 3 milyon. M gen moun Kanada k achte kay, ki pa t janm ka achte kay, k ap rele m, k ap di m Fefe mèsi. Bon, m tande moun k ap pale Fefe se yon sèvo, foli entèlektyèl. M pa yon entèlektyèl, m se yon Ayisyen nasyonal. Mwen ede tout Ayisyen. Pandan m pa gen, m pako regilye a, mwen bay èd. Mwen ede yon pakèt manman pitit. Kon pandan w wè m pa gen kòb la la, nou ede peye kay avèk moun, nou kreye yon kominote, n ap fè lajan. Tout moun ki ta renmen fè lajan la, download Telegram, epi gon live mwen fè, download Telegram, epi ekri m nan a commercial FG pou 13, m ap fè w fè kòb. Tout moun nan ekip mwen ap fè kòb. Èske w konprann? So sa vle di, mwen vle mete pou nou on the record, sa se pa ti zen l ye, sa se repòtaj an dirèk. Ou wè kijan m kanpe dwat? Enben, pandan m kanpe dwat la, kisa k vin rive? Enben, lapolis vin la. M pa manyen anyen. Ou menm ki nan ka abuse. Abuser a vin kon kote l pèdi kontwòl. Manzè pa t konn si m konn maryaj la void. Kounye a li pa kapab, kounye a li pa kapab. Sè a rele l, li pale l. M pa gen anyen pou m fè la. Si se manti m te fè sou yo, enben, manti verite pa gen zanmi. Ou wè m kite yo la. Yo vini, yo pwopòz ap pale, y ap di m bagay pou m ka reponn. W ap wè m rete m di thank you. Mèsi. Lè m wè m ap pale avè l, m fè anhan. Kounye a m wè m fè twòp, m pa vle nan pale avè l paske depi moun nan li rive la, ou pa dwe pale avè l, se nan tribinal. Li ban m presyon, li di m, si w konn konbyen moun ki dèyè w, tout sa l ap di yo a e presyon. Tout sa l ap di yo la e presyon. E mwen menm, mwen gon moun k ap vin chèche m la, m pa konn si tikè a bouk, machin nan ap pran, m gon zanmi m k ap vin la, e lè zanmi m nan vini, anvan m ale, avoka a di m police report. Pou nou tout ki anba live la k ap gade moun k ap pale, ou menm ki nan ki abize. Se dènye bagay m ta ka janm fè, rele yon lòt Ayisyen nan tribinal, m poko janm fè sa nan vi m. So mwen vle w konprann fò w gade kalm. E m santi m pral ere. E jeneralman lè w abize kisa yo fè? Yo ba w presyon a papye a. L ap di m mwen p ap janm anyen nan Amerika. M pa t wè l make nan papye USCIS la non. Amerika sèl bagay ameriken fè Amerika, Amerika lage l nan figi w jan l ye a. Depi w fè yon dezòd Amerika pa kanpe avè w. Depi w, Amerika se yon peyi li gen ti lache l wi, men yo trè strik nan bagay sa. Depi w fè dezòd ou pa yon sitwayen de good standing, yo pa pale avè w. Yo pa resevwa manzè. Donk, ou menm ki abize, abize a gon kote l ap pèdi kontwòl. E yè l pèdi kontwòl. Depi lè l fin fè live la l pèdi kontwòl. Ti Miel rele m maten an, e gon zanmi k rele Jean François k ap pwopòz pale pou mwen kounye a l di m tèt mwen pa dwat. Enben men nèg tèt pa dwat la tande. Men nèg tèt pa dwat la tande. Nèg tèt pa dwat la chita dwat epi Letènèl ap batay pou mwen. Pou nou menm k ap di m, tout moun k ap di m tèt pa dwat yo, mèsi pou bon konsèy nou. Paske si se konsèy nou m t ap swiv, m t ap fou. Ou pa m pa gen zanmi isi, zanmi m. Se sèl Facebook la ka rekòd tout bagay sa yo, telefòn mwen ap plen. Mèsi pou konsèy ou. Mèsi pou konsèy ou. Lè m t ap soufri depi 6 an ou pa t la zanmi m. Mèsi pou konsèy ou. M te di nou m ap rejwi. Lè m ap rejwi. Kounye a, ou wè kijan yo vin la, yo vin pwopòz yo konnen. Ou wè lè yo vin la, yo vin pwopòz yo konnen. Enben, tout sa k t ap fèt la e te blòf. Bon, mwen menm mwen pa, m pa nan bagay emosyonèl ak gason. Ou gen dwa anba live la ou pase feeling ou, fè sa w vle, bagay sa yo. Ou gen dwa anba live la ou fè l. Epi ou wè kote manzè kaka. Ou fin di polisye yo w ap kalme w. Ou fin di polisye yo lè w fèmen, eksetera. Kon polisye yo ale, ou tonbe di m kaka. M kanpe deyò a m ouvè pòt la. Kounye a, jounen jodi a, ou vin bay polisye yo prèv. Manzè fè konprann se mwen k ap kriye pou kay, pandansetan e li k ap mete m deyò la. M pa wè, m pa wè mwen. Kounye a manzè vin bay polisye yo prèv. Yo di m fè foto, m di ah, m ap voye live la pou ou. Polisye a di fon, yo fon.